Hello, ladies and gents. Welcome to this new video. Today I'm gonna talk about how to talk about yourself. Say some important information about you. Ok, se sa ke nou pral aprann jodi a. Kòman pou pale de tèt ou an anglè. Se pa byen? Yes. Nou pral pale de tèt nou. Nou pral pale pli presizeman kòman pou nou di mwen marye, mwen divòse, mwen òfelen, etc. Se ansanm de bagay ke nou pral aprann jodi a nan videyo sa. Donk, sa pou fè, se pataje videyo a epi rale ti chèz ou pou chita e pran san w pou di m jan ke w renmen l, sa w aprann de nouvo ladan l, sa w pa t konnen deja. So, ou konnen travay la se pou nou n ap fè l, ebyen n ap vini pou n kapab vin prezante w how to talk about yourself. Let's get back to our drawing board, which is how to talk about yourself. Kòman pou pale de tèt ou. Yes, I have about 13 sentences on the board where you're gonna learn about how to say something about yourself, either in a place where people asking question about you and you are saying something about you. Ki mete w nan yon lye kote moun ap poze kesyon de ou, ap poze w kesyon, ou di mwens w ap pale de tèt ou, donk w ap an mezi pou kapab di moun nan, bay moun nan yon ansanm de enfòmasyon de ou. Let's go. The first one is when you want to say where you're living. For example, I can say, I live. I can say, if I'm living in my house, me only, you can say, I live alone. I live alone. M ap viv sèl. So, w ap di, m ap viv nan yon kay pou kont mwen, m ap viv pou kont mwen. I live alone. I live alone. I live alone. Mwen ap viv pou kò m. I live alone. But if you're living with somebody else, like your mother, your father, or your children, you can say, now do not forget to add with. Now you're gonna add with to say, I live with my family. I live with my family, or I live with my father, or I live with my mother. You say, I live with, when you want to say that you're living with somebody else. But if you're living alone, you just say, I live alone. I live alone with nobody. With somebody, I say with. I live with my mother or I live with my father. Sa se jis pou di ke jan w ap viv, ak kiyès w ap viv oubyen si se pou kont ou. Si se pou kont ou, w ap di I live alone. I live alone. Si se avèk moun w ap viv, w ap di I live with. Si se ak kouzen w ap viv, w ap di I live with my cousin. Si se avèk kouzin ou, w ap di I live with my she cousin. Si se avèk granmè w ap viv, I live with my grandmother. Si se avèk granpè, I live with my grandpa or grandfather. Sa se pou pale. But the second is, I don't have anyone in my life, but they can ask you a question like that. Do you have someone in your heart, or do you have someone in your life? Now you can answer, you say, I don't have, if you don't have. But if you have, you say, I have someone. Now you cannot use anyone anymore, and I can say take off, take off don't, and take off anyone. Now we're gonna replace anyone by somebody or someone. You say, I have someone in my life. I have someone in my life. Do you have someone in your life? I have someone in my life. Si yo poze w kesyon pou yo di w, èske w gen yon moun nan vi w? La w ap di, I have someone in my life. I have, w ap retire don't la. I have, epi w ap retire anyone nan pou mete someone oubyen somebody. I have someone in my life. Mwen gen yon moun nan vi m. But, si w ap di mwen pa gen yon moun nan vi m, I don't have anyone in my life. I don't have anybody, you can use anybody. I don't have anybody in my life. M pa gen pyès moun nan vi m. Okay, another way that many people like saying that they are alone, they don't have anyone in their life, they say me, myself and I. Me, myself and I. Sa se yon fason trè senp ke moun yo di, nan yon sans yo di yo pa gen moun nan vi yo. Yo di me, myself, ankò ou menm, and I, e mwen menm. Sa vle di, m pou kont mwen. Si gen moun k ap fè yon ti koze la, epi demwazèl la bezwen moutre ke l pa gen moun nan vi l, li enterese, l di me, myself and I. Me, myself and I, sa vle di, m pou kò m. Ok. But, si w ap di mwen pou kò m, mwen pa gen moun nan vi m, ou di I am single. Yeah, ou di I am single, but sometimes they use bachelor, but it's common when you say I am single. Single siyifi selibatè. I don't have anybody in my life, I'm single. Or me, myself and I. Me, myself and I. I have anyone in my life. I am. single. Se pa I am, se I am. I am single. I am single. I am single. It's not single, it's single. Alright? Good. Tout bagay anfòm, wi? Yeah, n ap pouse. I am single. Are you single? Lè w ap poze kesyon, do not forget that we have the verb to be here. Inversion of subject. W ap fè inverse du sujet. La, w ap fè inverse du sujet. Si m ap di èske mwen seliba, m ap di am I single? Sa se mwen ki poze tèt mwen kesyon sa a. Men si yo di you are single, ou seliba, men y ap di, lè y ap poze w kesyon kounye a, y ap di w are you single? Èske ou seliba? Èske ou pa gen moun nan vi w? Are you single? Lè sa a ou menm w ap reponn, yes, I am single. No, I am not single. I have someone in my life. Non, m pa seliba paske m gon moun deja, gon moun nan vi m. Good. You talking about yourself. Alright? Good. I am a single mother. And now, if you're a mother and you're not living with the father of your baby and you've been separated, but you say, I am a single mother. I am a single mother siyifi mwen se yon manman ki p ap viv avèk papa pitit mwen. Mwen se yon manman k ap leve yon timoun pou kont mwen. Okay, but they can call them single parent. Single parent, either the father living or taking care of the child or the woman taking care of the baby or the child. Okay, I am a single mother. They say, now you're talking about women. When they say single parent, they do not say if mother or father. It can be the mother or the father. Li kapab manman oubyen papa lè yo di single parent. Single parent, sa vle di li kapab papa a k ap viv avèk timoun nan pou kò l, k ap pran swen l, oubyen se manman an k ap pran swen timoun nan. Now, I'm talking about the woman. Now, I say I am a single woman. Fraz sa se yon fi k ap di l. Se yon fi ki fè pitit k ap di l. Yon gason pa ka rive pou l di, oh, I'm a single woman. Bon, m t ap mande sa k pase. You are a single woman. What happened? Okay? What's wrong? Sa k rive w, hein? Sa k pa byen pou w la? You are single mother. Menm jan m konnen anpil moun k ap mete gwo mayo sou yo. M wè gason k ap met mayo sou li, ki make I am pregnant, m ansent. Sa k pase? M ap mande sa k pase. Moun nan mete yon mayo sou li epi l ap di I am pregnant. Amwen ke l pa konnen. So, I am a single mother. I am a single mother. Sa se yon fi k ap di mwen se yon manman ki pa gen moun avè l. Sa vle di ki deja fè pitit la, men ki p ap leve l avèk yon papa. Next is, I am married. I am married. When you say that to someone, you know, girls, yo renmen fè tchili tchitchi, medam yo, y ap montre w dwèt yo ki gen ring ladan. Ring, sa vle di gen bag ladan pou yo montre w yo marye. You know, I'm married, I'm married. Medam yo gen mòd yo fè sa. I'm married, pitit, I'm married. Yeah. I'm married siyifi mwen marye. Men se pa fi sèlman ki kapab di l marye. Yon gason gen dwa di tou, I'm married. I'm married. Sa pwononse I am married. Married. I am married. Mentnan, si w ap di ke mwen marye avèk Danio, pa egzanp, mwen menm la, m gen dwa di m ap marye avèk Michelle Obama. Yon moun k ap di, w ap fè gwo rèv. Yes, mwen renmen gwo, mwen renmen fanm nwa. Yes, I am married. M ap di, I am married with Michelle. I am married with Michelle. Medam yo gen dwa, ou konnen, medam yo renmen fè estera. Y ap di, ah, pitit, ah, entèl marye, wi. Teacher Daniel marye, wi. Ah, teacher Duquesne, wi. Li di, I'm married with entèl. I'm married with Barack Obama. I'm married with Donald Trump. I'm married with Joe Biden. Ok? So, I am married with. W ap ajoute with la, se lè w vle mansyone moun ke w marye avè l la. Alright? I'm married with. Mwen marye avèk. Now, if you want to say that ou se yon moun marye, you're gonna say, I am a. W ap ajoute a, married, epi w ap mete man dèyè l. Man. Je suis un homme marié. I am a married man. Je suis un homme marié. I'm a married man. Oh, you forget that I'm a married man. I can't do that. I'm a married man. M pa ka fè sa, m pa ka mache avè w. Eh, ou di m ke 14 fevriye pou m pran lari avè w? Oh, you forget that I have a ring in my finger. I have a ring in my finger. I'm a married man. So, je suis un homme marié. Wi, I'm a married man. Je suis une femme mariée. Je ne peux pas faire ça. Je suis une femme mariée. Ou wè medam yo, se tout afè bagay. Ou wè bagay. Ou konprann? Fò w pran san yo pou yo pale. So, I am a married man. Je suis un homme marié. M se yon nèg ki marye. I'm a married woman. Byen ke fraz sa, gason pa renmen di l non. Se pa tout nèg tankou m k ap di l. Byen ke I'm not married. Me, I'm not married yet. M pa marye, men m konnen mesye yo, lè yo marye, yo p ap di sa. Yo ta pito sere bag la nan pòch dèyè. I know you. Yes, I know you. M konnen, e piga nou dislike videyo a poutèt sa non mesye, m konnen nou. Like videyo a pito. I am a married man. Je suis un homme marié. Medam yo, gen medam tou ki sere bag la tou. E menm bagay la, e menm ti jwe a k ap jwe. The same game. You know, the same game. Yeah. I am a married man. I'm a married woman. Je suis une femme mariée. I am a married man. Men si w ap di je suis marié tout simplement, ou p ap mete ni a, ou p ap mete anyen dèyè l, w ap di I am married. Si w ap di kounye a, mwen marye avèk entèl, w ap di I am, ou p ap met a, I am married with, epi w di entèl. Marye avèk Pierre, man. Oh, se a Pierre marye? Oh, m kontan pou ou. Konn granmoun yo renmen di sa. Oh, a Pierre bon moun wi. M kontan pou ou. I'm married with Pierre. Now it's seven. The seven is we are married and have two children. Like you talking, you say, oh, I'm married with Pierre. And say, oh, you're married with Pierre? Congratulations. Yes, I'm married with Pierre and we have two children. We are married and have two children. Nou marye e nou gen de timoun. Because we are a married couple. Yes, m pa t di sa non. Couple. Nou se yon koup marye. Menm jan m t ap di je suis un homme marié, a married man. Je suis une femme mariée, I am a married woman. Nou se yon koup marye, we are a married couple. I am a married man, mwen se yon òm marye. I am a married woman, mwen se yon fanm ki marye. We are a married couple. We are, m ap di la, we are a married plis couple. Nou se yon koup marye. Now, we are married and have two children. We are married and have two children. Nou marye, nou gen de timoun. Ah, a Pierre marye? Yes. Wi, a Pierre. Li se yon bon moun. Yeah. We are married and have two children. Nou marye, nou gen de timoun. Oh, I'm happy for you. Mwen kontan pou ou. Congratulations. Félicitations. Now, if you're not married yet, you're gonna say that I'm single. Or if you are making a step to get married. Okay, but you engaged to get married. Now you say, I am engaged. Engaged. Listen to me, listen again. Engaged. Engaged. I am engaged. I am engaged siyifi mwen fiyanse. M aranje m paske m pral marye. I'm engaged. Mwen fiyanse. I'm engaged. Are you engaged? Yes, I'm engaged. I'm gonna be married next time. Yeah, I'm engaged. I'm gonna be married next time. Nan moman ki pral vini la, m ap marye. Ok. I'm gonna be married next time. Yeah. I'm engaged. Mwen fiyanse. Now, if you're married and then you break that, if you're married, you break that, now you say, I'm divorced. I'm divorced. Divorced, you break the marriage, you finish with that. You say, I'm divorced. I'm divorced. You don't wear this ring that you had. I'm divorced. Mwen divòse. I'm divorced. Okay. We are a divorced couple. We are a divorced couple. Nou se yon koup ki divòse. We are a divorced couple. We are a divorced couple. Nou se yon koup ki divòse. Nou pa ansanm ankò. Alright, good. Now, talking about if you are engaged. You're engaged, you're gonna be married next time. And you can say, Entèl is my fiancé. My fiancé. This is a French word that they use in English. Entèl is my fiancé. But if you're engaged with Daniel, for example, me, you're engaged with Daniel, ou fiyanse avèk Daniel, epi w ap di, Daniel se fiyanse m kounye a. Lè mwen di mwen fiyanse, I'm engaged, entèl se fiyanse m, se pa menm bagay. Ok? Now we're gonna use a noun. You say, Daniel is my fiancé. Fiancé. Ok, wè jan l pwononse? Fiancé. Hey, Jack is my fiancé. I'm engaged. Jack is my fiancé. Ah, m fiyanse. Jack se fiyanse m. Se avèk Jack mwen fiyanse. Julio is my fiancé. Good. Who can say that? A woman can say, Entèl is my fiancé. La se yon fi ki sipoze di fiancé. Ou wè jan l ekri a la? An franse, konsa l ye. Se yon mo franse. Fiancé. Men lòske se yon gason k ap di, Mary is my fiancée. Same pronunciation but not the same writing. Menm pwononsyasyon, se pa menm òtograf. Because you say fiancé, se lòske yon fi ap di yon moun se fiyanse l. But fiancé, se lè yon gason ap di yon moun se fiyanse l. Ok? Fiyanse sa ekri a e myè. Oh, Mary is my fiancée. Oh, Mary is your fiancée? I know Mary very well. Mwen konnen Mary trè byen. Oh, se li menm ki fiyanse w la? Oh, good. I'm happy to know that. You have made a good choice. Ou fè yon bon chwa. Fiancé. But now, I'm widow. Widow is a woman that her spouse has died. When I'm talking about a spouse, yon lòt fason pou di mari, etc. So, yon fi ke mari l mouri, ok, a woman that her spouse has died. You say, she is a widow. Se son fi k ap ka di sa. Yon fi k ap ka di, I am a widow. I'm a widow, mwen se yon vèf. Mwen se yon vèf, mari m mouri. I'm a widow. Men si se yon gason ke madanm ni mouri, sa l ap di? L ap di, I am a widower. Fi ap di, I am a widow. Gason ap di, I'm a widower. For example, a man that his wife has died. M ap pale de yon gason ke madanm ni mouri. La m ap di, this man is a widower. Nèg sa a, li se yon vèf. Men si m ap di, madanm sa a se yon vèv, m ap di, she is a widow. She is a widow, li se yon vèv. He is a widower, li se yon vèf. Ok, I am a widow, se yon fi k ap di mwen se yon vèv. I am a widower, yon gason k ap di mwen se yon vèf. Good. But now, I am orphan. I am orphan. Mwen òfelen, sa vle di I lose my mother, maybe my father, okay, or both. I say I am orphan. I am orphan. Orphan siyifi òfelen. Sa vle di m pèdi manman m. I'm orphan of dad. Mwen òfelen de pè. Or I am orphan of mom or of mother. Òfelen de mè. Good. So you've been learning how to say many things about you. How to say where, how you're living. If you're living with somebody, you say, I live. If you'd like to say that you don't have anyone in your life, you yourself and you. And if you are single, you say, I am single, si w seliba. Ou di, I am a single mother, mwen se yon manman pitit ki pa viv avèk papa pitit la, ki pa viv ak mari l. I'm married, mwen marye. We are married and have two children. Nou marye, nou gen de timoun. When you're talking about someone, lè w ap pale de yon moun. I'm engaged, mwen fiyanse. I'm divorced, mwen divòse. We are a divorced couple, nou se yon koup divòse. We are a married couple, nou se yon koup marye. I am a married man, mwen se yon nonm marye. I am a married woman, une femme mariée. Now, it's my fiancé, entèl entèl se fiyanse m, yon fi k ap di sa yon gason. Is my fiancé, yon gason k ap di entèl entèl se fiyanse m. I'm a widow, yon fi k ap di ke li se vèv. I'm a widower, yon gason k ap di li se vèf. Sa vle di madanm ni mouri. Oubyen la, widow, mari moun nan mouri. I'm orphan, mwen se òfelen. Sa vle di manman m oubyen papa m mouri. Thank you so much. I am happy because you take your time to watch this video. But now what you have to do is, your gratitude is to, you're gonna show it when you share the video. Because only that you can offer. One of the most important jobs you can do for us. Share the video and then invite someone else to come and watch our videos. I love you so much. Bye bye for our next video later.